Bonjou, bonswa, lè rezo sosyo, kòman nou ye? Si w fenk rive sou chanèl sa, lamen sa se pou ou menm. N ap montre kòman ou kapab abòne avèk nou. Pou w ka sipòte travay nou yo, w ap jèm videyo nou yo, w ap peze ti ekriti wouj la, w ap rete sou pèsonalize, w ap voye sou tout pou w pa rate okenn nan videyo nou lè n poste. Revèy matinal pou leve m chak maten. Waw ou se yon sous benediksyon pou mwen chak maten. M santi m beni. Je lève mes yeux vers toi qui sièges dans les cieux. Psaume 123, verset 1er. Je lève mes yeux vers toi qui sièges dans les cieux. Je me couche, je m'endors, je me réveille, car l'Éternel est mon soutien. Oui, je me couche, je m'endors, je me réveille, car l'Éternel est mon soutien. Waw, ou se yon sous benediksyon pou mwen chak maten. Wi, nou dòmi ke nou reveye, se Bondye ki pèmèt nou reveye maten an. Nou dòmi ke nou reveye san n pa peye yon goud. Wi, je me couche, je me réveille. Wi, gen moun maten an, kote yo kouche lopital la fòk yo peye. Gen moun ki nan sitiyasyon maten sa a sou kabann lopital, wi, fò l peye kote l kouche a. Men ou menm, kisa sa ta itil ou pou senpman pou di Senyè mèsi pou tout sa w fè pou nou nan lavi nou? Gen moun ki ta renmen nan plas ou, men ki pa kapab. Gen moun ki ta renmen kote w ye a, ki pa kapab. Gen moun se pye yo k koupe. Gen moun se men yo k koupe. Gen moun se zye yo k pete. Gen moun se enfim yo enfim. Gen moun se bèbè l bèbè. Gen moun se avèg li avèg. Men ou menm maten an, petèt nan kò fizik ou, ou ka pa nòmal, ou ka manke animo. Men maten an, ou pa tankou moun sa yo ki lopital. Ou pa tankou moun sa yo ki etène depi yon mwa, de mwa, ki pa janm ka soti deyò. E konsa tou gen anpil moun ki pati, ki desede, ki te pe, kite mond sa a. Petèt sa ka fè w mal. M santi m beni. E n ap mande w pran kouraj ou maten sa. Pran kouraj ou, pa dekouraje paske Bondye gen yon plan pou ou menm. Leve, kanpe, mache, di Senyè mèsi pou gras ou ki, pou gras ou ki, pou gras ou ki p ap janm fini. E menm jan David te kanpe nan Som, nan le Som, li di konsa ke, si Letènèl te pa mon sekou, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Èske w pa t panse maten an ki jan de plan ènmi an fè sou ou? Èske si se pa Senyè a ki te ansanm avè w, lè konsa, ou te gentan byen lwen dans la demeure du silence? Ou te gentan nan tiywa mòg yo. Ou te gentan anba tè. Men, gen moun maten an, y ap kouri avèk epi y al antere yo. Fanmi yo p ap wè yo ankò. Zanmi yo p ap wè yo ankò. Kamarad yo p ap wè yo ankò. Madanm p ap wè yo ankò. Mari p ap wè yo ankò. Men, ou gen rezon pou di Bondye mèsi pou gras ou ki renouvle chak maten. Avèk gras Bondye, nou kapab di, Revèy matinal, ou leve m chak maten. Maranata, Maranata, Kris rive byento. Wi, Kris rive byento. Èske pandan w ap viv la, Kris pa, ou pa merite bat bravo pou Jezi Kris? Wi, li merite yon aplodisman. Wi, li merite l paske nou dòmi ke nou reveye. Li merite pou mete jwa nan kè w. Li merite pou w kapab di, Senyè, se ou menm ki Wa. Se ou menm ki Bondye. Men jan Moyiz kanpe, li di konsa ke, pa genyen, pa genyen lòt moun tankou w ki ka fè gran mèvèy sa a. Pa genyen lòt moun tankou w ki ka fè gran mirak sa yo. Pa genyen tankou w ki ka fè, ki ka fann lanmè. Pa janm gen okenn lòt moun sou latè ki ka fann yon lanmè wouj an de. Bondye fè l. Si Bondye te fè l, li ka fè l pou ou nan sitiyasyon w nan. Si Bondye te fè pèp la mache 40 an nan dezè a, rad yo pa t chire, anyen sou yo pa t chire, Bondye ka fè l pou ou menm. Wi. Bondye ka fè l. Li ka refè l ankò. Tou senpleman, ou bezwen kwè kiyès Bondye ye. Ou bezwen kwè se Bondye ki Bondye. Apre li pa gen ankò. Non, apre li pa gen ankò. Li se sèl wa. Waw, ou se yon sous benediksyon pou mwen chak maten. Pou tout tan. Maten sa. Pouki w pa di Bondye mèsi? Senyè, mèsi dèske ou pa lopital. Petèt ou ka pa nan travay. Petèt se kay la ki poko ka peye. Petèt se timoun yo ki poko ka, ou poko ka mete lekòl. Petèt se sik la, se maladi a k ap ba ou pwoblèm. Men ann sonje Batime. Ann sonje, ann sonje, ann sonje fanm pèt de san an. Ann sonje osi. Revèy matinal, ou leve m chak maten. Konsa fanm pèt de san te di, Senyè. Sèlman ki oblik pou m touche sèlman, l ap geri. Maten an, ajoute lafwa w. Ou kapab di wi, se sèl ke wòb Jezi ou bezwen touche. Se sèl ke wòb li ou bezwen touche. Wi. Gen sa ki, Senyè, gen sa k ap soufri maten sa. Ki pa gen zanmi, ki pa gen fanmi. Nou leve devan w. Gen sa k lopital k ap soufri amèman. Gen sa k lakay yo tou k ap soufri. Ki pa gen rele, ki pa gen reponn. Men Senyè, nou konnen men ou te fè l pou lè 3 jèn Ebre. Men ou te fè l pou Danyèl. Men ou te fè l pou Àn. Senyè, touche moun sa yo, touche pitit ou yo, touche pèp ou a. Se vre gen moun ki pèdi lafwa, gen moun ki pèdi kouraj, men Senyè se sèl ou menm M santi m ki ka fè tout bagay sa yo. Wi, se sèl ou menm. Waw, ou se yon sous benediksyon pou mwen chak maten. Apre ou pa gen ankò, Senyè. Men jan lòm nan chante, lè l mouri, ala baton ya ba yo. Lè yo mouri, ala baton ya ba mwen. Men nou menm ki nan Kris nou chante, lè n mouri n ap reviv ankò. Lè n mouri, nou pral adore le Roi de roi. Lè n mouri, nou pral adore le Dieu des dieux, le Seigneur des seigneurs, celui ki kreye latè, celui ki kreye lanmè, celui ki fè zetwal yo, celui ki fè tout bagay. Et aussi, il nous a créés à son image. Yon jou n a kanpe pou n di, ala kontan n a kontan lè nou, lè zanj yo va wè n ape rive, nou va touche mak klou yo. Mete lajwa nan kè w. Ou gen yon wa k ap veye sou ou. Ou se rèn. E m ap di w tou, chyen pa janm ka janpe machin ki kanpe. Otomatikman machin nan fin chaje, li debake, li pwale, tout chyen yo dèyè l. E m ap di w, lè se kretyen w ye, ou ka ap soufri tout sòt de tribilasyon. Men, men sa Kris di, apre tribilasyon yo, gen lajwa, gen lapè. P ap gen dlo nan zye, p ap gen soufrans, men ap gen lajwa pou tout tan. Nou va rejwi, nou va nan pye Senyè a pou tout sa l fè pou nou. Nou va remèsye l pou di mèsi Senyè pou mak klou yo. Mèsi pou le sali. Mèsi dèske ou se Bondye nou. E mèsi tou dèske ou te sove nou. Men jan Kris, men jan apot Pòl kanpe, li di konsa ke, J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course et j'ai gardé la foi. Pawòl selèb. E maten an m ap di w, si w gade lafwa, ou nan yon konba, ou nan yon kous, vizyon de devan pou w ka double moun ki ansanm avè w la, pou w double advèsè a. Maten sa a, ou nan yon kous, leve, abiye w, mete manto sou ou, mete bòt ou sou ou, ou nan yon kous. E kous ou ladann nan, edmi an. Revèy matinal pou leve m chak maten. Edmi an p ap di, ban m kite w ale. Non. Okontrè, edmi an la pou l takinen w jiskaske li fè w tonbe. Jiskaske li fè w tonbe. Men avèk Kris, nous ferons des exploits. Wi, men jan ke li te beni Ana, se pou l beni w maten an. Men jan ke li te beni Abraram, se pou l beni w. Men jan ke li te beni Jòb, se pou l beni w. Nan Detewonòm chapit 28 vèsè 7, li di konsa ke, menm si ènmi an te vini nan yon sèl chemen, Bondye ap fè l disparèt, dispèse nan sèt chemen. Maten an ke nou mande o non de Jezi, ke ènmi yo kapab dispèse nan sèt chemen. Ke ènmi yo kapab epapiye. Ke ènmi yo kapab kouri pou ou menm. E kapab di wi, se Bondye ki Bondye. Waw, ou se yon sous benediksyon pou mwen chak maten. Nou ap sèvi yon Dye ki mò. N ap sèvi yon Bondye ki vivan pou tout tan. Yon Dye etènèl. Yon Dye vivan. Yon Dye ki ka fè tout bagay. Ki ka fè latè tranble. Wi, yon Dye ki fann lanmè wouj. Yon Dye ki fè solèy la pa janm mache. Yon Dye ki kreye zetwal yo. Bondye souveren. Bondye ki fè syèl la ak tè a. E se Bondye sa ki te leve Jezi Kris pami mò yo. Se li menm n ap sèvi maten an. La grann kesyon ke n ap poze. Èske w ap kite lafwa w trayi w? Èske w ap kite lafwa w trayi w? M konnen ènmi an ba w presyon epi di ou fini. Waw, ou se yon sous benediksyon pou mwen chak maten. Mete bòt ou nan pye w. Se tankou w pral travay, leve, pran zouti w. Ou nan yon gè. Se ou nan yon gè, yon gè final. E se ou k ap genyen. Revèy matinal Ou leve m chak maten. Ou nan yon gè final. Se ou k ap genyen batay la. Batay la, se pou lè kretyen. Batay la, se pou nou lè sove. Ke Bondye kab beni w. Se te frè w, zanmi w, toujou Renel Desauguste Cadet, touch teknik lan e o mikwo.